pou nou enfòme yo de yon sitiyasyon ki vin agrave o nivo Dèlma. De quoi il s'agit effectivement? Nou gen kliyan nou, ke nou menm nou fè nou le dwa, nou rezève nou le dwa ke nou pap site non li, pou rezon sekiritè, ki te gen yon teren depi 2000. Yo te bati nan espas yo, se nan Kasanyòl 20. Aprè 12 janvye, kloti lan te tonbe, epi yo te vwayaje. Men yo tounen, mentnan, yo ap kraze yon pati nan espas lan pou yo fè ti biznis yo, paske yo di yo pa ka rete nan peyi etranje. Sètalò, mwa pase a, gen yon gwoup endividi, yon gwoup rezo fosè, yon gwoup mafye, ki gen alatèt li le nome Mackendy François, ki de konivans avèk Jeudi Pressoir, ki fèk sòti nan prizon, ki lage nan yon koreksyonèl chanprèl yo òganize pou li, yo debake kay moun yo vè lè 11 è di swa, lourdement arme, pou yo bay lokatè, kliyan nou yo presyon pou yo di yo kite espas lan. Yo bezwen espas lan. Lokatè yo menm ki te rele pwopriyetè lan, pwopriyetè a te gentan rele responsab komisarya Dèlma 33 a ke ki te deplase ale sur les lieux pou nèg yo te kouri. Etonamman, yè, pandan ke nou gen yon gwoup moun k ap travay nan espas lan, se menm Mackendy François ki nan ekip Jeudi François, yo debake avèk 9 mesye ki gen inifòm UTAG sou yo, avèk yon cha blende ki se P-69 PNH, yon blende de koulè vè. Nèg yo debake nan espas lan, yo mete tout moun nou t ap travay kouche, pwente zam nan tèt yo, bat moun yo. E sesi, se gras ankò a responsab komisarya Dèlma 33 a, ke n ap remèsye, k ap fè yon travay serye tou. E sesi, gras ankò a la dcpj, ki te depeche dè zajan pou rive sou lè lye pou te pwosede a arestasyon endividi sa yo. E n ap di pou popilasyon an, menm nome sa ke lo Mackendy François alyas Ti Dada a, li fè objè de yon manda damne ke yo emèt kont li le 10 avril 2026 pou tantativ dasasina avèk e kòmansman d'exécution sur la personne de Rose Daline Azor. Se yon rezo mafye, se yon rezo fosè ki genyen, non sèlman yo gen jij yo, yo gen notè, yo gen apantè, yo gen komisè k ap travay avèk yo. Wòl nèg sa yo, se depouye dyaspora, depouye ti malere de kay yo. Depi w gen yon kay nan Dèlma, otomatikman w al nan twalèt, ou fè sèlman inè de tan. Vini w vini, nèg yo mete w deyò nan kay lan. Donk jodi an, se sa ke Mèt Lucher toujou ap di, jodi a nou nan yon ensekirite jidisyè. E sesi se ensekirite jidisyè sa, jeneralize sa, ki ba nou ti mesye a zam yo. Se ensekirite jidisyè sa ki mete pwòp ensekirite ou wè nou gen la, ki lakòz tout aks woutye nou yo bloke. N ap lanse apèl lan a opinyon piblik lan pou nou fè yo konnen ke rezo mafye sa, fòk nou trè pridan ansanm avèk yo, paske yo gen anpil polisye ansanm avèk yo. Pa bliye ke nou gen yon enstitisyon kote ke nou gen yon chèf lapolis ki pa menm ka mete sekirite nan peyi an, epi nèg yo itilize blende yo kounye a, a ki fen pou y al depouye malere de kay yo. E nou gentan gen plent ke nou pral depoze o nivo kabinè denstriksyon pou rezo.